Sa fè mal menn. Sa fè mal anpil. W ap gade moun yo ap mache ak timoun nan men yo. E timoun ap mache, timoun grangou 5 jou. Pandan gen nèg la ki gen papye nan men yo. Yo, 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 nou konnen m p ap rete la rapid, se yon ti mesaj nou vin fè pase. E nou p ap rete non, e nou p ap rete, se yon mesaj nou vin fè pase rapid. Se yon ti mesaj nou vin fè pase rapid, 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 rapid. Non, nou konnen m sou sòl la. M te di nou sa m ap live souvan, m ap live souvan. E nou konnen m ap live souvan. M te di nou sa. M pa gen lè m live, nou konnen manman m pase wikenn, men m ap live souvan. E se yon ti konsèy nou pote pou Guy Wewe. Nou wè Guy Wewe pran avyon l pral Texas. E Texas se pa vre? Bon, Guy Wewe pa menm gen papye menm. Bon, kounye a la, si yo tou foure Guy Wewe nan foul la, yo tou depòte Guy Wewe. Ala kote, ala kote nèg yo ranse. Se yon ti mesaj m pote tou rapid, m p ap rete non. Se yon ti mesaj m pase bay pou Guy Wewe. Paske m wè Guy Wewe nan, Guy Wewe nan èpòt li pral Texas pandan Guy Wewe pa gen papye. Kounye a la, si yo fè Guy Wewe mechanste, yo voye Guy Wewe nan foul la. Tande byen, èske w wè nan kisa n ap tonbe la maten an la? Kounye a Guy Wewe pa gen papye, Guy Wewe pral Texas. Kisa, Texas ou pa konsa? Tande byen, tande byen, tande byen. Paske m pral fè gaz, m pral labank la, m depanse twòp kòb. Kote bous mwen? M depanse twòp kòb pou wikenn nan la, bank mwen rele mwen, bank mwen di m gen dwa yo panse se kèk moun k ap vòlè kòb sou kat mwen. E kat mwen bloke la, m pral labank, e gen bagay m pral jere la nan bank lan la. Avan m al labank, e avan m al labank, non, p ap gen madi retwo. E madi retwo, nou fè kanpe. Madi retwo ap tounen lè n tounen lakay nou, Kebèk. Nou konnen la nou pa lakay nou, n ap tounen lakay nou. Lè n tounen lakay nou, n ap gen madi retwo. Madi retwo, nou fon poze sou madi retwo, n ap tounen avèk madi retwo an fòs. Men avan m ale, avan m ale, avan la m pral labank, m pral met gaz nan machin mwen, m pral manje, m pral relax. Men n ap fon ti pale a Guy Wewe. Kisa Guy Wewe pral fè Texas? Pandan Guy Wewe pa gen papye, kounye a la ou pral pale a moun ki pa gen papye. Kòmsi nèg yo mechan anpil menn. Nèg yo mechan anpil menn. Nèg yo mechan anpil. Nèg yo mechan anpil. Paske Guy Wewe pa gen papye pou Guy Wewe chita nan èpòt, li pral Texas. Yon kòb li vòlè nan men moun wi. Yon kòb li vòlè. Bon poukisa? Poukisa ou pa tou pran vòlè a tou yo tou depòte l an Ayiti? Ala kote, ala kote Ayisyen ranse mesye. Ay bay mwen menm la k ka leve m di ban m al Texas. M ka di m al Texas, lòt moun ki gen papye nan peyi a ka chwazi yo pral Texas. Guy Wewe pa gen papye nan peyi, Guy Wewe sou tps, kounye a ou pral Texas. E sou moun, misye chen anpil wi. M pa ka konprann yon bagay konsa. Se bay moun ki gen papye ki pral Texas. Kòmsi m pa konprann li. Misye pa ka sou moun konsa monchè. Guy Wewe pa ka sou moun konsa monchè. Sa w pral fè Texas? Ou pa gen papye, moun yo pa gen papye. Bon sa w pral di moun yo la? Si yo te ka tou depòte malpwòpte a. Si yo te ka tou pase, si yo te ka tou pase men pran Guy Wewe, kòmsi moun ta gon lapè monchè. On nèg ou pa gen papye, sa w pral chache Texas? Pa pa tou kouri avèk misye ou fini monchè. Hein? Ou pa gen papye, ou menm jan a moun yo. Ou menm jan a moun yo, kounye a ou pral pase moun yo nan betiz. Ou menm jan a moun yo, ou pa gen papye, sa e travay oryè cho, e mwen ki ta sipoze moute Texas la, m al di moun yo, m al pale a moun yo. Paske m gen papye, m gen 2 sosyal nan peyi, ou konprann sa m ap di w la. M gen 2 sosyal nan peyi, m fè sa m vle nan peyi. Ou se yon nèg ou pa gen papye, ou sou moun, ou chita nan èpòt kareman, o wi, ou pral gad sa k gen Texas. A ki papye? Bon pa gen papye. Ou menm jan moun yo. Hein? Yo te ka tou pran yo tou depòte yo lage la. Yo te ka tou pran yo tou lage l. Yo tou lage l Ayiti anba. Ou pa gen papye, ou pral pale a moun ki pa gen papye. A vle di moun nan sa w pral di moun yo la? Nan kèk kòb, nan kèk kòb li leve, kèk kòb li leve yo papa. kòb li leve nan men kèk moun, yo peye tikè avyon pou li, kounye a pou l al ranse. Kèk kòb li vòlè. Nèg sa yo sou kou y ap viv wi. Ou pa wè yo vòlè kòb moun, moun sid yo la, yo ta pral ede. Kòb nèg yo nan mouda yo, yo pa fè anyen avè l. Kounye a pou nèg chwazi, li pral Texas. Kisa w pral fè te ou pa gen papye nan men w, ou pa gen anyen, ou pral Texas, pandan ou san papye menm jan a moun yo. Misye soumoun anpil monchè. Misye soumoun se chyen anpil wi. Ou pa gen papye menm jan a moun yo, koulye a koulye a ou pral fè moun yo pale anpil. Ban fout moun yo fèt misye kèk kalòt anba a menn. Oubyen pou yo tou voye misye nan foul la. Si moun yo entèlijan, voye Guy Wewe nan foul la. Pou yo depòte malpwòpte a tou paske bon sa l ap regle isi an. Ou marye ak Kit Kat, Kit Kat, Kit Kat pa dakò. E gwo koze wi sou ti pyès li ye la. Ou menm jan moun yo, ou menm jan moun yo, ou pral pase moun yo nan betiz. Ou menm jan moun yo, ou pral pase moun yo nan betiz kareman. Mesye, tande. Bon, mesye, kòm m pral soti la, m pral labank, m pral met gaz nan machin mwen la. Paske nèg yo, nèg sa yo nève moun menn. Nèg sa yo nève moun menn. Ou wè yon nèg menn ou chita, ou, nèg la chita kareman, li pral Texas. Kisa w pral fè Texas m pa konnen. Moun yo pa gen papye, ou pa gen papye. Ou menm jan a moun yo. Hein? E ou menm jan a moun yo, se chache w ap chache menm jan a moun yo. Kounye a la sa w pral di moun yo la? Ou pral pase moun yo nan betiz? E ou pral pase, ala machin frèt papa, Alaska m ye la. Ala machin frèt papa. Alaska m ye la papa. Antouka. Sa yon vye Mercedes lè m gen la m jete fatra ladann. Bagay m soti m fè lwen avè l. Bagay m al labank, jete fatra, met fatra dèyè a, jete fatra ladann. Jete fatra. E pou sa m gen vye Mercedes sa la, e pou jete fatra, fè lòt bagay avè l. M pa al okenn kote pi lwen avè l. Non e vre monchè, ou pa ka yon nèg menn. Nèg sa yo nève moun monchè. Nèg sa yo nève moun amò menn. Si moun yo entèlijan, voye Guy Wewe nan foul la pou yo depòte misye tou. A yon nèg ou pa gen papye, ou menm jan moun yo, kounye a ou wi, ou pral gad sak gen Texas, kounye a ou pral pase Ayisyen nan betiz, yon ekip Ayisyen ki fè 2 3 jou ap mache podyab, sa fè mal menn. Sa fè mal anpil. Wap gade moun yo ap mache ak timoun nan men yo, e timoun ap mache, timoun grangou 5 jou, pandan gen nèg la ki gen papye nan men yo, yo pa reyalize anyen a vi yo. M ta renmen konnen lè Leroy wè bagay sa, yon nèg tankou Leroy ki kite yon rezidans gaspiye nan men l, yon sosyal gaspiye nan men l, Leroy pa fè anyen avèk yon sosyal. Pou wè moun sa yo k ap vin la k vin chache lavi, pandan Leroy li menm se mache dòmi ka moun, valerès kleren, kounye a pou wè moun vle vin isi podyab. Èske lè Dye tchoud li Leroy ap gad bagay sa yo, ki nèg yo santi yo? Pou wè m kwè m si pou mesye ayisyen li fè nou mal. Li fè nou mal pou wè timoun ap kriye, ap vin chache lavi. Pandan nèg yo la nan peyi, nèg yo pa regle anyen avèk yon sosyete. A m kite Florida lontan mwen, nèg yo twò lach monchè. M al Florida. M al Florida nèg yo pa fè m anyen. M gen la ap bat tèt mwen. M ap bat tèt mwen menn. M kite Florida nèg yo pa bat mwen menn. M gen la ap bat tèt mwen menn. M ap bat tèt mwen menn. Yo menn, depi se ayisyen yo ye menn, fò l, kòmsi fò l fò mal menn. Sa k pase moun yo menn? E paske n pa gen yo, nou pa gen yon gouvènman, nou pa gen anyen menn. E pa Ayiti ou pa ta renmen ale non. Mwen m ta renmen al Ayiti. Men ou pa, yo, ou pè, moun ap tire w, ou konn kiyès ki p ap tire w, tout moun rayi w. Yo menn. Men kounye a la pou wè moun yo menn, ki vini k pral pase, kounye a la vakabon an chita li pral Texas. Kisa w pral di avè yo la? Moun yo deja chaje pwoblèm. Moun yo vann tout sa yo posede. Ou konn sa m di w? Moun yo vann tout sa yo posede podyab pou yo vin la menn. Pou yo vin la, pou yo vin chache yon vi miyò. Kounye a ou pral chita prete yon vye kamera sou yo, ou pral poze yo kesyon, fè yo pale anpil. Moun yo deja chaje pwoblèm nan mouda yo deja. Kisa w pral fè pou yo la? Pandan ou se menm bagay a moun yo. Ou nan menm sitiyasyon a moun yo tou wi. Ou sou moun lè poko depòte w la, se menm bagay ou ye a moun yo. Ou pa gen papye nan peyi tou. Ou san papye nan peyi, kote ou ka ale? E sèl Texas ou ka ale, kote ou ka ale ankò? Ti Boston ou ka fè, ti New York ou, bon kote ou ka fè ankò? Hein? Ou al Canada? Ou pral Canada m wè w. Al Canada m wè. Ou pa ka kòm. Non, wè sa sot fè yon weekend la. E son weekend 45 000 dola. E Rockstar sot fè yon wikenn la, se yon wikenn 45 000 dola. E n ap pale sou sa nan wikenn nan. Nou sot fè yon wikenn la 45 000 dola. E lajan boule. E lajan boule, e sa k fè bank lan rele m la. E bank lan rele m la maten la, fò m al labank. E yo bloke kat mwen. E m sot eseye achte yon bagay la, m pa ka achte, kat mwen bloke. E m oblije al labank la maten la, m al di de twa bagay. Li pa ka konsa, mesye. Guy Wewe se mache mande moun, vòlè kòb moun, kounya la li prale, sa w pral fè Texas? Hein? Sa w pral fè Texas? Kisa w pral fè Texas? Kisa w pral pote pou moun yo? Èske se èd ou pral pote? Kisa video w pral fè pral itil moun yo? Kounya w al fè view sou moun yo, kounya w al fè kòb. Ah, vin, ah, wi, nèg yo pral ede moun, pral fè bagay sesi sela, bagay sesi sela. Mesye, men nèg yo kòmsi nèg sa yo ba moun pwoblèm. M te ka konprann si se yon nèg ki gen papye, ki pral Texas la. Ou a moun yo, ou menm jan ou pa gen papye, moun yo pa gen papye. Kisa w pral fè Texas? Foli sou moun ou gen kòb ou k nan men w? Hein? Kòb ou sou ou, kòb ou byen vòlè. M ap flite grenn misye nan wikenn nan, man. M te di nou gras a Dye, Rockstar rantre. Nou konnen, fò nou konnen update Rockstar. Rockstar rantre, nou pa gen anyen. Men yon ti grafonyen nou pa genyen. E jan sa ye la, m gen la ap bat tèt mwen, paske nèg yo pa bat mwen. Rockstar pa gon ti grafonyen. Rockstar pa gon ti grafonyen menm. Rockstar pa gon ti grafonyen. E Rockstar ap bat tèt li. E paske sa k ap fèt la la. Sa k ap fèt la la, m pa renmen l. M pa gen a Guy Wewe non menm. Guy Wewe pa alèz pase m, gen yon moun sal li ye. Guy Wewe pa sou anyen. Sa m gen a Guy Wewe? Guy Wewe se yon moun sal podyab, se yon vye malere tèt anba k ap chache lavi. Kisa m pral gen a Guy Wewe? Men fò misye fon relax, fon poze. Ou pa gen papye ou pral Texas. Kisa ou pral fè Texas? E 45 000 dola wi, vakans mwen sot koute m la. Guy Wewe ap janm ka pran vakans konsa? E 45 000 dola vakans mwen koute mwen. 45 000 dola vakans Jimmy Danger koute l wi. Guy Wewe ap janm ka pran vakans konsa nan vi l? Se animatè tèt anba mache mande moun 200 dola pou yo jwe mizik pou mwen. Ou konprann sa m ap di w la menn? Men nèg yo pa serye monchè. Pa yon peyi chaje pwoblèm kon la nèg la men kareman l chita nan èpòt ou l pral Texas. Kisa w pral fè nou pa konnen. Kisa w pral fè nou pa konnen. Hein? M te ka konprann si w te gen papye. Ou a moun yo menm jan. A moun ou pral poze kesyon pral fè yo pale anpil la, ou menm jan avè yo. Se sa k ban m pwoblèm nan wi papa. Bon, ti mesye, ban m fè l rive 1000 moun avan m ale. Ban m fè l rive 1000 moun avan m ale. E, a di la mwen, se yon ti mesaj m te pote, e n ap kite manman dosye a, e n ap kite manman dosye a pou wikenn nan. A di nou konnen m p ap fè madi retwo, e m pa nan studio, m pa nan studio m la. E madi retwo ap tounen soon. Poze, n ap gen Roxano nan madi retwo pou n pote anpil lòbèy, e pa de koze k pral genyen. E pa de pale nou pral pale, la Rockstar nan vil la la, e nou pral labank, e kat nou bloke, yo bloke kat nou, e gen bagay nou pa ka fè la, m oblije al labank lan la, gen bagay m al jere la, trè enpòtan, e on wikenn, on vakans, e nan gita, pa on jwèt. Nèg yo te di nou pa ka fè l, nèg yo te di nou pa ka ale, nèg yo te di nou pa ka al Miami, nèg yo te di nou pa ka. E show sa, m kwè nou ka fè l Boston tou, e n ap panse pou Boston, n ap panse pou Orlando, n ap panse pou Las Vegas, e n ap panse pou Dubai, e n ap panse show a tou pou Jamayik. E show sa ap fèt tout kote. E show sa ap fèt tout kote. E n ap panse show a, e m ka retounen Lifou avèk show ankò. M ka retounen La Dominik, e Bèljik, e n ap fè sa, show a Paris tou. Moun Paris ap mande Rockstar. E show sa, se show mond lan. Ah, se show planèt la, ay planèt la. E Oh Yeah Show, se show planèt la. E nou gentan, gen anpil nèg, wi, la Guyane tou ap mande pou nou, Martinique, Guadeloupe ap mande pou Rockstar. E fò show a vini, e fò show a vini tout kote sa yo. E n ap panse, gras a Dye n gen zèl, nou ka vole. E nou ka vole, se pa vye Guy Wewe moun sal, a ti pyès nan men, k al Texas, kisa l pral fè Texas? Mwen menm se sa k ap tiye m. Kisa Guy Wewe pral fè Texas? Pandan moun yo chaje pwoblèm, y ap depòte moun yo, moun yo vann tout sa yo genyen, kounye a la ou menm ou pral fè moun yo pale anpil. E pa anyen w pral regle, kèk ti monnen yo ba ou, kounye a la, ou chita ap vini chape nan figi moun, ou pral Texas. Kisa w pral fè Texas? Ou menm jan a moun yo, kounye a ou pral anmède yo. Ou menm jan a moun yo tou. Men si moun yo entèlijan, rale Guy Wewe, veye Guy Wewe, voye l nan foul la. Si moun yo entèlijan, veye Guy Wewe, pran l voye l nan foul la, y ap tou depòte l tou. Veye Guy Wewe pran l, veye Guy Wewe. Pandan l ap poze nou kesyon, woule, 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 voye l nan fil la, nan foul la. Y ap tou depòte l tou. Li pa gen papye tou. Li menm jan avè nou. Veye misye, veye misye voye l nan foul la. Oi guys, machin nan prèske, yo prèske pa gen gaz la. M al met gaz nan machin mwen menm. E machin nan pa gen gaz. E guys, we love you. E pa bliye youn nan pi gwo restoran nan Miami an, se Jedin Restaurant. Weekend sa, se la m te manje. M manje anpil la. Bon manje, trè bon. E pa bliye youn nan pi gwo festival k ap fèt nan lakou Miami, se 17 e 16, 17 oktòb. Patrick Fab, ou pral fè l, papa. Ou pral fè l. E guys, we love you. Ou konnen dosye Guy Wewe a se yon dosye n ap fini avè l nan weekend nan. Ay, Guy Wewe sa dezòd twòp. Guy Wewe sa fè twòp rans nan figi moun. Ou san papye, ou pral anmède moun yo nan peyi. Ou san papye, ou pral anmède moun yo. Si w wè chita vòlè a, kèk kòb li leve nan men kèk moun wi. Li achte tikè pou li, li vòlè kèk kòb, kounye a la li pral Texas. Kounye a talè w tande vye Wilfrid djòl sirèt tou. Kounye a talè w tande vye Wilfrid konpayi menm djòl sirèt pral Texas tou. Paske son, tande, son kò gang yo ye. Son kò gang, yo met tèt yo ansanm pou yo vòlè. Kit Kat, Guy Wewe, e Carel, e se 4 vòlè sa yo. Yo met, se kò gang sa. Son kò gang. E guys, we love you. Se te Jimmy Danger. Se te Jimmy Danger. Kò gang sa, m ap pale l, m ap pale avè yo nan weekend nan pou nou. Maestro J, ou wè kijan yo fè l papa. Ou ta 4 moun, ou pa ka fè anyen. 4 moun, 110 moun. Mwen menm la m annik relax, m ap start machin mwen la, m ap chofe machin mwen, gade. 1000 moun gentan pase la kanpe. E yo rele m Jimmy Danger, ok mesye, poze. Yo rele m Jimmy Danger. Ou pa gen papye, ou pa gen papye, ou pral Texas. Sa w pral fè Texas? Ou pa gen papye, ou pral Texas. Kisa w pral fè Texas? Lova Mix! Lova Mix! Tande nèg yo rayi w papa. Antouka, kite l mache. Guys, we love you, m ale. Se te Rockstar, Jimmy Danger. La nou an plèn fòm, nou pral labank la la. E nou pral labank la la, bank la ap ba nou pwoblèm, yo bloke kat nou. E nou pral jere sa. E guys, Jimmy Danger renmen nou anpil, nou gon grenn Rockstar. Nou pa gen 2, nou pa gen.